O Bondye, èske sa m panse a, èske se sa l ye vre? M aprann ke gen 2 timoun ki disparèt. E sa fè 2 jou ke depi m pa wè neve m nan ki rele Ti Chat. Bondye se sèl ou m genyen. Batay sa m pap ka mennen l pou kò m. M pap ka mennen l pou kò m. Papa l vwayaje, manman l vwayaje, e sou kont mwen li yo kite l. Bondye, bagay sa ap twòp wi. Bagay sa Senyè, m pap ka sipòte l non. Se ou ki di nan Pwovèb Senyè, mechan move mete move bagay nan kè l, men dènye mo a se ou k ap di l. O Bondye, m pa kwè sa ka pase konsa, paske Senyè tout konfyans mwen nan ou. Fò m priye plis pou m konn. Frè m pa m! Kòman w ye la frè m? Ah, nou la wi frè m, kòman fanmi an ye menm? Ou konnen ak Jezi n ap fè efò, depi Jezi la tout bagay ok frè m. Ebyen sa l ye, E bò kote pa w frè m? Ah, tout bagay anfòm wi frè m. Oh, mwen byen anfòm wi sèvitè. Ah, ou konnen, avèk Bondye n ap fè efò menm. Ebyen, e aprè sa, kòman bagay yo ye menm? M pa janm pran nouvèl ou depi byen lontan, m pa konn sa k pase. Ah, ou konnen nou la men n ap fè sa n ka fè. A levanjil lan n ap kenbe. N ap gaye levanjil lan toupatou. Toupatou frè m. Yeah, frè m. Ban m di w, gen ekip bagay k ap pase nan zòn nan, pou ou ka konprann nou. Nou menm antanke sèvitè, fò n konnen kisa k ap pase menm. Bon, sèvitè, ban m pale avè w. Kèt mesye! Èske sa m panse a se sa vre mesye? Paske sa fè 2 jou depi m pa Asemwàn antre nan kay la. Ayy, m pa kwè sa m panse a e sa. Paske fò m met pye m deyò wi. Fò m met pye m deyò pou m chache konnen. Paske yon sèl ti frè a m genyen, manman mouri kite nan men m, li te di e mwen ki pou jere l. M ap soti. Bon, antanke sèvitè Bondye, fòk Bondye ba nou limyè sou sa. Se sa pou m ta di tou. Fòk Bondye ba nou limyè. E sa k fè genlè fò n ta òganize yon moman pou n pase nan lapriyè ak Bondye, pou n mande l sa k ap pase. Ebyen, fòk Bondye ta ba nou yon revelasyon sou sa. Nou pa ka fè bagay la konsa, frè. Men non, bon m di w, fò mèt la vini. Mèt la al nan misyon, e n ap tann mèt la vini pou n ka planifye sa. Ou konnen n pa ka planifye sa de de. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Nenpòt lè nou pral chache wè yo epi tout bagay ap jere. Enben oke, frè pa m. Enben, m pa konn si se ou k ap tcheke m lakay lan. Men m pa fasil chita non, m souvan nan legliz lan, e lè m nan legliz lan, e ou menm wa tcheke m. Pa gen pwoblèm, e n ap pale frè m. Bondye beni w sèvitè. Ya. Mache. Lakou a de granmoun o. Lakou a de granmoun o. Mache. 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 Mache! Lakou a! Kèt mesye! Sa m ta fè la? M ta fè la? Oubyen la? Non. M pa fè la non, m fè isi pito. M pa konprann zòn nan menm non mesye. Gen timoun ap disparèt de jou an jou. M pa konn sa k fè sa. Talè fini e mwen k pa bon moun nan zòn nan. Zèb sa yo tèlman di la. Se lè e demen cheve m ta vin rache yo la. Zèb sa yo tèlman di. Zèb sa yo di anpil wi. Sa yo di anpil. Timoun ap disparèt de jou an jou. Zòn nan vin pyeje. Nan bout la, si yon timoun ou pa bezwen, ou pa bezwen ale. Konpè Ti Pòl? Wi, konpè, m te byen bezwen w la wi. Wi, m te bezwen w anpil konpè. Ha, vye zèb sa m ap rache la yo tèlman di la, konpè. Kòman la konpè? Ha, ou pa vin tou poze frè mwen, n ap rache vye zèb nan jaden an. M bezwen w anpil la konpè, m bezwen w ijan. Ebyen sa k pase menm wi konpè, pale pase m la e nou tou la. Konpè m bezwen pale yon pawòl avè w. Ebyen sa k genyen menm? Sa k genyen gason? Fò w pale avè m. Konpè Ti Pòl ti frè m nan. E depi kèk tan, li pa janm antre. Talè w pral konn. Ou pral konn. Hein? Silans sa mwen. Talè nou pral konnen, talè, talè. Men, ou pa eseye tcheke, l pa konn kote l konn ye ap jwe ak kèk timoun. Bay timoun nan boutèy vakabon yo ye. Bon, m pa konnen. Ou ka pati a pitit ou la fè plizyè jou deyò. M pa kwè se mwen ap kite zanmi pran tèt li pou l pati. M pa kwè sa. M pa kwè. Sa vle di ou pa fè okenn tchèk anyen menm ou tou rete la. Ou konnen gen bagay m pa konnen konpè. Kounya si w gon bagay w ap di m e pou w di m li konpè. M pa foure bouch mwen nan zafè moun, paske moun nan bouk la deja pa vle wè m, yo di e malfèktè m ye. Moun nan bouk la deja pa vle wè m. M pa mele nan zafè moun non, men kòm se ou menm. M ap antre nan badi mwen, m ap antre nan badi mwen. Chelebe, chela. Oh, gade de boulòm yo. Woy, Ti Kandjo! Ti Kandjo! Ki travay fèt? Ti Kandjo, ki zanmi sa yo? Sa e de boulòm yo? Anben, kon fè kale nèg yo non. Ti Kandjo, kale nèg yo rapid non. Oh! Lè fini, ey, nou plen la twòp. Se sa. Kòman l ye la? Oh! Kòman grangou a? Kòman grangou a? Frape nèg yo! Epi Ti Kandjo m pa chita nan badi a. Lè konsa, abitid lè m mennen yon moun al yon kote papa, afè l ap byen mache. M pa di w pou w ban m kòb, m pa di w pou w ban m kòb, paske m pa ti jaden m fè pou m fè kòb. Men m ap mennen w yon kote, fò w gen gason nan gason. M ap gen gason nan gason konpè. Ou gen gason nan gason? Wi konpè. Ou ka anpil wi. Wi konpè. Bon ok. Anben konbyen jou nou ka fè? Konbyen jou? A! Bopè, nou ka fè 2 jou oubyen 3 jou nan wout. Anben ok konpè, ann ale. Anlè a m sot anlè a lontan. Ok konpè, ann ale. Sot anlè a lontan. Anben ki bò w ap mennen m? Ki bò w ap fè? Ann fè la, ann fè la. La? Anben ok konpè. Gad ano jou m pyate. Bon papa, bon ou mete m la, ou ban m rad mete, gade ou voye m dèyè de boulo, sa vle di tout kote m prale m prale pyate? Ti Kandjo! Bat nèg yo! Frape nèg yo! Dat sa m poko ka gen bagay met nan pye m. Frape nèg yo! Oh oh! M tande y ap kriye dèyè a, sa ou gen la? Frape nèg yo!